M toujou konsidere moun ki ilegal nan Etazini ki pa gen papye se menm jan avèk yon chyen men k ap viv an Ayiti. Li jis ap mache, l mèg, li fini. Pa gen moun ki pou ba l ti gout dlo. Pa gen moun ki pou lonje yon ti manje ba li. Bon menm gen bak machann lè l pase anba l yo pouse l yo di, Hey, gade kò la, chen sa toujou ap vin la. Pèsòn moun pa rann kont ke chen sa se jis yon chen ki lage, k ap chache yon kote pou l pran yon ti repo. Mezanmi guys, aprè Blondedy te fin fè deklarasyon sa, kote li te di ke depi ou se imigran san papye, li konsidere w tankou chyen. Nou ta pral jwenn anpil moun ta pral reyaji ki ta fè konnen ke Blondedy trete tout imigran de chyen. An nou tande ansanm, kote anpil deba tap fèt. Abòne, pataje pou nou jwenn plis videyo. On moun genyen avèk on chyen? Ki rapò? Manou son metafò ki itilize depi lemond Ah, kounye a w al nan literati avè m metafò? Son metafò ki itilize depi lemond. Yon chyen Pa gen okenn rapò. Yon moun pap janm chyen. Lè fini ankò, lè fini ankò, èske chen son bèt ki meprizan? Oh wi, pou Ayiti wi. Èske, èske si yon chyen. Wi, wi, Ayiti yo manje anpil twalèt. Ok, èske. Ayiti yo manje anpil twalèt. Ok, èske si yon chen ta tande jan lòm trete l mal, paske te kan nou menm nou toujou ap di le chien est le meilleur ami de l'homme. Le chien est le meilleur ami de l'homme, le chien c'est l'animal le plus fidèle, l'animal le plus reconnaissant, sa k genyen? Te kò, te kò m konnen chen se yon bèt rekonesan, chen se yon bèt ki diy, sa k genyen si yo ta konpare nou a yon chen? Oh! M pap dakò. M pa dakò non. Men te kò m tande chien c'est l'animal le plus reconnaissant. Mwen menm m pa dakò, se sa m pa dakò a. Papi a, l t al mande Blondy travay oubyen l te di Blondy ba l kote pou l dòmi? Tani, Tani. Ah, ou menm Tani ou rayi Blondy, Blondy gen fanm pa renmen, wè, ou konn sa m pa renmen lè nou fè, m pa renmen son lòt bagay w ap chèche la ou menm, on lòt bagay ou gen a Blondy. Toi ou se tèt Florence Nete, Florence Nete, se si se tè. Epoutan pou tèt Blondedy tonton m pa janm gade Florence. Oh oh ou menm men wi ah men ou rayi Blondedy. Mande Manou pou wè si e pa fanatik Blondedy m ye. M pa janm gade Florence. Tani, kisa l di la ki wrong la? Kisa l di ki wrong? Tani, lan ou menm, kisa l di ki wrong la? Bon pitanm nan mouda l pi rèd wap pale a Kati. Kati, Kati, banm yon, Kati. Genlè e di perfect ou renmen granmoun sa ou menm. Ala fè grenn nou tonton. Ala fè bòbòt. Ban mwen, ban mwen kèk segonn silvouplè. Tani, se menm nou menm, lè nou rive lan peyi an, nou pa gen papye, nou pa ka fonksyone, nou pa ka al okenn kote, nou mizerab. Se sa k fè l di sa. Ou pa konn wè lè chen ap mache vrèman, yo pa gen okenn kote, yo pa gon home, yo pa gen kote pou yo ale, y ap mache yo a la rechèch. Fò l ap konpare, li di konsa, lè moun yo san papye an, kè l tèlman fè l mal, li wè se kankou chen yo ye. K ap chèche yon kote pou y ale, yon kay pou yo rantre, yon kote pou yo byen konn verite a, Kati, t'inquiète pas. Tani, moun yo ap chèche a sense of belonging. Se sa l vle di. Lè moun yo san papye, y ap chèche yon kote pou y ale, to belong somewhere. So lè w san papye lan yon peyi, ou pa ka travay, w ap megri, w ap chonje lakay, w ap chonje fanmi w, you wanna belong somewhere. So ou kankou yon chen w ap mache. Se sa m wè l ye. Ban m pase l, ban m pase l, ban m pase l. Pou presizyon, pou presizyon, pou presizyon, lè Blondedy kòmanse, li pa di li konsidere tèt li. Li di li toujou konsidere tout moun k ap viv ki pa gen papye. Presizyon. Ban m pase l pou nou. Presizyon. Se sa l ye, paske yo pa gen papye, pa ka travay lan peyi. Li ka pale de eksperyans li tou, Manon. Chit, chit, chit. Ok, ban m pase l. M toujou konsidere moun ki ilegal nan Etazini ki pa gen papye se menm jan avèk yon chyen men k ap viv an Ayiti. Li jis ap. Èske n tande? La l poko janm pale de tèt li la. Li toujou konsidere. Kite woule Manou. Bon, fò m entèprete l pou nou paske nou pa. Manou, Kite woule Manou. Non, Manou, bon nou fin tande rès sa l di an. Kite l pale, woule l nèt man. Ok, ann ale, ann ale. Ann rekòmanse. Pa fè koken, pa fè koken man. Enben, silans non ankò, silans, silans. M toujou konsidere moun ki ilegal nan Etazini ki pa gen papye se menm jan avèk yon chyen men k ap viv an Ayiti. Li jis ap mache, l mèg, li fini. Oh Jezi! Pa gen moun ki pou ba l ti gout dlo. Pa gen moun ki pou lonje yon ti manje ba li. Bon menm gen bak machann lè l pase anba l yo pouse l yo di, Hey, gade kò la, chyen sa toujou ap vin la. Wè jiskaprezan l poko pale de tèt li non. Eske n tande? Manou kite Sa l vle di woule la l gentan pale pou nou menm ki Ayiti. Pou nou menm ki Ayisyen k ap viv. Li pale pou nou menm. La l poko met tèt li ladan l. Tande l poko met tèt li la. Aprè l pral met tèt li. Woule Manou. Manou, w ap kite l woule ou w ap kite l woule? Èske la nou gentan gen tout bagay wi, la l potko pale de tèt li. Mwen menm mwen konnen si tout moun ta moute. Mwen menm la l potko pale de tèt li. Manou, Èske nou konprann la? Mwen menm, Manou. Èske li ilegal? Li pa gen li gen papye. Èske la nou dakò avè m li poko janm pale de tèt li, li jis pale pou lòt moun yo. Manou, ou gon bagay, jodi a la m sezi Manou pa ka jije pati. Talè, talè, non, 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 ankò. Ou gen panchan. Èske la. Ou ta renmen pou tout moun monte anlè a la pou yo devore Blondedy la, Manou. Manou, n ap tande l, n ap Talè, talè, tande l, talè. Manou. Èske nou dakò la? Manou, nou pa dakò, kite zen an woule. Talè, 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 talè. Manou, N ap dakò lè n fin tande l. Manou, jis kite bagay la pase, cheri. Bon, Blondedy te san papye. Èske nou dakò la? Li poko janm met tèt li, li gentan tou pale pou nou tout Ayisyen ki san papye. Manou, kite kite audio a woule. Nou pa vle dakò avè m. Nou wè, nou wè m gen nou. Exactement. Nou wè m gen nou. E sa k pase nou la wi. Kite l woule pou m wè si kite l woule pou m wè si gen mizik. Men sa Silans non, silans non, ban m pase l. Pa pale ankò non, pa pale ankò. Depi w pale ankò e mwen k ap woule fwa sa. Nou wè m. Aksepte yo chyen anba live la mesye. Manou, n ap tande kontèks la, kite l pale. Tande, sa vin fè m gon atachman avèk chen k ap viv ann Ayiti, m pa konnen pou yon rezon pou yon lòt. Se de eksperyans li wi l ap pale wi Bondye oh. Petèt yon lè, lè w ap fè emisyon imigrasyon an, envite m, m a di w plis, paske si m ta pran pale de bagay sa, eksperyans mwen san papye isit, kote m sòti, sa m pase, moun. Luckson, sa son bagay kap fon bèl emisyon. On bagay ki marco nèg. Oh my God. Men Manou c'est loin de là Manou. C'est loin de là. Ça c'est son expérience. C'est loin loin de là Manou. Elle parle d'elle. Li pale byen, li C'est loin de là de ce que tu penses. Sa nou gen la? Mais elle parle d'elle. Mais c'est loin de là. Elle parle d'elle-même. Mais c'est son expérience Manou. Chak moun gen dwa wè bagay yo nan yon jan. L ap fè yon emisyon pou l pale de eksperyans li. A vle di tout lè l t ap pale a l pa t ap pale. Li potko janm pale de eksperyans li. An aprè. Ann ale. Manou prete m 30 segond. Manou prete m 30 segond. Non, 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 m ka gon mosyon, Manou, prete m 30 segond m ap desann. Non, non, ban m yon mosyon, ban m yon mosyon. M kite zen an, m kite zen an, m kite l. M kite l. Non. Ban m yon mosyon.